Zanmi entènot, gwo bonjou, bonswa pou nou tout. Se toujou yon plezi pou ke Radio WBG TP.9 kapab antre lakay ou, pou ke nou kapab kenbe w tay avèk tout dènyè enfòmasyon ke medam, mesye, nous sommes sur la ligne de la frontière pou ke nou kapab pote pou ou enfòmasyon konsènan donk travay ke dominiken yo kontinye ap fè sou espas la. Medam, mesye, pandan bandi yo mande dyalòg, medam, mesye, nou pa konn kisa nou pral fè avèk eksplozif yo, avèk dwòn yo. De se fè nou poko antre nan dyalòg. Nou poko vle dyalòg la paske eksplozif yo avèk donk dwòn ke n gen la yo ki pou bay love la, donk fòk yo kapab rantre nan fonksyon yo a 100 pou 100. Sela ve di ke nou pa bezwen dyalòg. Medam, mesye, pataje, kòmante, abòne. E vwala, medam, mesye, nou pa n, se toujou pa n, nou se Radio WBG TP Power 9 Media. Mesye Oswald Matin, nou salye w, madam Oswald Matin, nou salye w. E medam, mesye, fè ke nou kapab di fè de Radio WBG TP Power 9 kapab monte an 12 silenn an 24 kawoutchou, paske nou se Radio Manman Penmba. Medam, mesye, men pou sa kapab fèt, il sifi ke ou pataje, ou kòmante, ou abòne. Nou sou liy fwontyè la la pou ke nou kapab kenbe w tay avèk tout dènyè enfòmasyon yo. Medam, mesye, ret fokis paske fò n pale avè w. Enfòmasyon ankò, medam, mesye, se ke lapolis e sou bò pa yo, papa, ap bay love, wi, ap bay bandi yo love la ak ti dwòn nan. Bon, mezanmi, bandi yo mande, aprezan nèg yo di yo vle dyalòg. Bon, e rès dwòn yo, sa n ap fè avèk yo? Ki koze dyalòg sa? N ap ba w lanmou, papa. Pran lanmou, pitit gason m yo, pran lanmou, pran afeksyon, konprann? Nou mande pou ke, pou kapab gen yon dyalòg kounye a. Nou bezwen antant kounye a. Apre nou fin masakre ti pèp la, maspinen yo, en? Kounye a bandi mande dyalòg. Pandan bandi mande dyalòg la, e nou menm kisa n ap pral fè avèk dwòn ki la yo? En? Sa n ap pral fè avèk yo? Eksplozif yo, kisa n ap pral fè avèk yo? W ap mande lapè. Non monchè, eksplozif yo se pou l yo ye. An nou tann mete w poze pou ke m ka, nou ka fè w kado ti afè w. Oh, monchè, lapè nan kisa? Non. Oh, oh. Oh, oh, s on rans. Vwala, medam, mesye. Donk, yon lòt bagay ankò, pou ke ouvraj sa te kapab kòmanse, nou pa janm wè prezans de Leta ayisyen, ni ki vizite. M kòmanse direktè BSAP la di m te vin fè yon ti maskarad li la. Petèt ke mo a gen dwa lou pou, men se konsa l rele. Vin fè yon gade, vin fè yon show off devan la. Anyen anplis. Mwen se ankadreman ke m mande pou mesye BSAP. Ankadre, montre ke ou se bon direktè. Ou fè de yo menm de pèsòn de valè, konprann? Donk se sa mwen m bezwen. Aprè ti show off, ti bagay rizib yo, bon mwen m pa mache nan lojik sa, m klè avè w. Donk medam, mesye, se la n ye sou liy nan la, sou espas sa, pou ke nou kapab enfòme w la. Montre w ke vwazen pa bay, pa bay vag, paske, ebyen, medam, mesye, yo itilize lòt fòmil pou ke yo kapab kontinye avèk travay yo a la. Donk se sa ke nou gen kòm enfòmasyon. Pon an vin pa ka alinye nan espas etid te fèt pou li a, paske li vin gen difikilte, medam, mesye, yo di ke espas la pa bimen. Se sa nou konnen, bimen, paske espas la pa kapab pran pye pon an. Se sa nou gen kòm enfòmasyon, medam, mesye. Bon, nou la. E espas kote n ye a, li dekri tèt li, li di kote n ye deja. Espas la di kote n ye deja, men ni. Espas la pale de li, ki kote n ye deja, lòske n vire konsa, medam, mesye. Bon, vwazen sou bò pa l ap fè travay li. Pandan vwazen sou bò pa l ap fè travay li, nou ap enfòme w de zòn nit ke n te konnen deja. Zòn nit la, e medam, mesye, mesye yo te dwe fè, te fè sa yo te dwe fè ladan li. Apre ke yo fin fè sa yo te dwe fè ladan li an, bon, yo tou mete men nan kesyon pon an. Nou di kontrèman avèk nou menm, ki toujou gen difikilte, nou toujou pa konnen ke kisa wout vo. E nou bezwen, donk, gen agrikilti k ap mache kif kif nan peyi nou, men san pou otan nou pa mete men nan wout ke n gen wout agrikòl yo dwe. Bon, nou sou liy nan la, e pou ke n kapab enfòme w, medam, mesye, paske nou di enfòmasyon se nou. An nou gade ansanm. Lòt enfòmasyon, medam, mesye, se ke ajan BSAP yo kòmanse ap souri. Yo kòmanse ap souri paske genyen Fritz Alphonse Jean, ke n konnen ki fè pati de CPT a, Konsèy Prezidansyèl Tranzisyon an. Donk, ki nan diskou li, ki di ke li bezwen mete sekirite nan peyi a, men pou sa fèt, fò ke li batay, li mete ansanm avèk BSAP, di BSAP avan, lapolis, avèk lame Dayiti. Fò m di w ke, ebyen, sa w tande a la, mesye BSAP yo ap byen souri la. Konprann, on dirè ke mesye BSAP yo santi ke yo nan bòl grès yo, paske pa bliye ke yo toujou pwomote Guy Philippe, paske yo santi ke se Guy Philippe ki sanble avèk yo, se Guy Philippe k ap ka ba yo rannman ke yo bezwen. Men aprezan, fò m di w byen, Fritz Alphonse Jean, medam, mesye, ki li menm se li menm ki prezidan aktyèl la, e pou konsèy prezidansyèl tranzisyon an, ki gen kòm misyon deja, konsèy sa ki gen, se kisa? Se mete sekirite e fè eleksyon, m kwè. Se yo gen misyon sa, je kwa. Sekirite, emisyon, padon, e sekirite epi eleksyon, referandòm. M kwè se sa, wi, ak OCR. Ebyen, donk, yo pale de jefò ke yo menm yo dwe konjige la. Konprann? Yo dwe konjige ansanm la. Ebyen, mesye BSAP yo pa trè trè bèl la. Paske mesye Alphonse Jean di klèman ke se pou l travay de konsè avèk la BSAP, la PNH, lame Dayiti. Ok! Brigade de surveillance des aires protégées davantage. BSAP di, oh, yo nan boul grès yo la paske yo jwenn yon moun k ap pale pou yo. Bon, n ap rache kèk mo anba bouch yo kanmenm nan jou yo la, pou nou wè ke, e kisa sa vle di pou yo. M panse kanmenm, bon, se sa. Kòm enfòmasyon, pataje, kòmante, abòne. Pataje, kòmante, abòne, medam, mesye. E lòske w pataje, sa bay nou yon diplis, yon longè an plis. Lòske w kòmante, donk sa ankò fè nou trè fyè. Lè w abòne menm, bon, se sa nèt, se sirèt la. Zanmi entènot, jan n ap di w la, bandi yo di ke yo vle yon ti lapè la, yon ti tèt ansanm, yon ti dyalòg. Kounye a fin pran dyalòg avè w la. Kounye a rès eksplozif yo, nan mache bay sitwayen yo li. Bon, CPT e ekip lapolis yo, pandan n ap chèche bandi a sapat, nou pral chèche bandi a vès tou. Sa ap trè trè enpòtan. Bandi avèk kòl, avèk vès, se yo menm, lè n fin tiye sila yo, menm e entelektyèl yo la, ou konprann? Bandi entelektyèl yo la, y ap kapab kreye yon lòt fòm de bandi. Donk, de se fè, fin bay love a ti mesye sa yo, epi chache lòt yo tou, ou konprann? Chache bandi a vès, bandi entelektyèl yo, bandi avèk kòl a soulye yo, chèche yo, bandi nan palè, bandi nan paleman, bandi toupatou, bandi nan mèri, bandi nan konsèy d'administrasyon seksyon kominal, bandi nan pakè, bandi nan tribinal de pè, bandi nan tout biwo, bandi nan dwàn. Chèche jan de bandi sila yo pou mwen tanpri souple, entelektyèl sila yo, nou bezwen yo tou, tande. Nou bezwen yo trè trè espesyal paske pa bliye ke poul ki ponn ze a toujou vivan. L ap toujou jwenn kòk la ki kouve l, l ap ponn ze, tande. L ap toujou kale ti poul. De se fè, bay love la a mesye a vès yo, mesye avèk kòl yo, ke yo menm kreye, ebyen, briganday ke n gade nou gen la yo. Medam, sa, nou vle l. Travay pou nou sou sa, silvouplè. Rann nou sèvis sou sa, travay pou nou sou sa, n ap kontan e sa ap fè nou di byen. Vwala, medam, mesye, jan w ap gade avè nou la, e sur la ligne de la frontière, sur la ligne de la frontière, se la ke n gen pou ke n te kapab pote love la pou ou. Mèsi tout moun, se te Radio WBGTP Port-Neuf ki li menm te gen chans antre lakay ou. Pataje, kòmante, epi abòne, medam, mesye.